Coucou mes anges, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a, mwen kontan rantre lakay ou ak yon lòt videyo ki se yon videyo resèt. La a w ap gade, se yon lalo. Se yon legim, se yon legim lalo. Pou ou menm ki moun Latibonit, ou menm ki renmen lalo, videyo sa se pou ou. Pran ti chèz ou, vin chita, vin gade kòman nou fè sa. Ou kapab konn fè lalo, men la mwen pral moutre w ke lalo sa, pou prepare yon lalo konsa, pou l byen kwit, pou l parèt molas konsa, fòk ou leve bonè. Ok, m p ap pale a moun Latibonit yo non, paske moun Latibonit yo, sa se pwofesyon yo. Anvan nou rantre lwen nan videyo sa, n ap mande w pou abòne, ou menm ki poko fè sa, ak ou menm ki abòne, yon gran gran mèsi. Mèsi pou tout moun ki sipòte mwen sou chanèl la. Mèsi, mèsi anpil. Mwen apresye sa. La, mes amours, se lalo a. Ok, se lalo a, guys. Mwen sot achte lalo a la. Mezanmi, manje lalo a, se yon bagay ki bon. Chita netwaye lalo a, se yon lòt tèt fè mal. Ok? Chita netwaye lalo a, se pa yon bagay ki fasil. Paske pou w ap netwaye tout ti fèy sa yo, pou pa pran labèt, pou pa pran lòt fèy ladan l, monchè, se yon bagay ki mande anpil tan. Epi fòk ou byen netwaye l, nou konnen se yon fèy vèt li ye, pou l pa soti ak lòt kalite fèy, epi pou nou pa pran l avèk chini, m pa konn si nou konn sa k chini an, ok. La nou fin prepare lalo a, sa se lalo a m t ap moutre w, nou fin netwaye lalo a, sa se yon ti epina, ok, sa se yon ti epina ki anlè lalo a, mwen tache yon ti epina, lalo a fin netwaye. Lalo a te nan nevè. Lalo a te nan frijidè. Li te nan frijidè depi yè l netwaye, ok. Li te nan frijidè. Kounye a nou pral lave lalo a pou nou kapab pase ak yon lòt etap pou nou rache lalo a, timoun. Nou pral rache lalo a. Anvan m mete l nan frijidè a, m lave l, wi. Epi m pral relave l ankò, paske bay ti fèy piti sa yo, ou pa janm konnen. M pral relave l ankò la, pou nou kapab rache l. Ok? Pou nou kapab rache l. Byen rache, byen fen. Paske se la pou tou rache l. Ou menm ki poko konn kwit lalo ditou, lalo pa pile. Ok? Lalo pa pile. Se nan kwit la li tou kraze. Men sa se vyann bèf. Nou pral mete vyann bèf, yon ti sirik avèk yon ti ekrevis ladan l. Sa se vyann nou pral mete ladan l. Yon bon ti kou vyann. Paske m renmen lè lalo a gen bon anpil vyann ladan l. Epi pou l kapab gen bon gou, bon bagay. La, mes amours, vyann nan te gentan, bagay sa te gentan fin netwaye, sèlman nou pral tranpe. Apre sa, pou nou rache lalo nou, pou nou kapab kòmanse avèk preparasyon an, pou nou kapab mete l sou dife. Mwen pa moutre nou tout bagay kote m t ap rache tout, men m ap moutre nou kijan ke mwen rache l. Nou wè? Mwen pran enpe, mwen mete sou yon planch pou m kapab rache li, ok? Rache l byen fen pou l kapab ale sou dife, paske li pa pral pile lè l kwit, guys. Se li menm k ap tou pile tèt li. Lè m di nou tou pile tèt li a, kòmsi lè l byen kwit, li pral kraze. Mes amours, note byen, lalo pran anpil tan sou dife, ok? Lè w ap kwit lalo a, se pou mete l sou dife pou yon inè, inèdtan edmi, jiska dezèdtan menm. Mete l sou dife avèk fe dou, byen toufe l, se sa ki pral kwit lalo a. Nou pral prepare epis la, sa se lay blende, ok? Sa se tout sa nou pral bezwen pou nou prepare epis la nan bòl avan nou mete l nan vyann nan. M pa plede vide poud nan vyann, vide poud, m pa vle pou m vide twòp, yon poud ke mwen pa renmen pou m vide twòp nan vyann nan. M prepare epis mwen nan yon bòl, ok? M prepare l nan yon bòl, apre sa pou m kapab vide nan vyann nan. Jan m ap di nou an, lalo a pran anpil tan pou l kwit. Se pou nou byen toufe l. Se nan toufe a lalo a pwal, ou pral konnen si lalo sa p ap soti rèd nan men w, si lalo sa p ap soti tou vèt nan men w. Fè trè atansyon nan toufe lalo a, timoun. Epi yon lòt bagay ankò, timoun. Si epis ou a, si vyann ou an pa byen tranpe. Si vyann ou an gen malè pa byen tranpe, pa mete tout estema ladan l, lalo ap soti san gou. E lè w pral soti pou korije lalo sa, pou ta mete yon ti bagay ladan l, pou ta fè l gou, lè sa l ap gentan two ta, li kapab sale nan men w. Sa se yon magi ki fèt avèk lay. Lòt magi a se yon magi ayisyen ki rele kay lisyen. Mwen sèvi avèk magi ayisyen anpil isi. Nou pral mete ti montadèl. Byen prepare epis la pou vyann ou an ka byen gou. E pa sèl lalo, e pa pou sèl lalo non timoun. Ni pou tout legim tou. Depi w wè vyann ou an pa t byen tranpe, pa t gen bon epis ladan l, ou mèt bliye sa, legim ou an p ap gen bon gou. Sa se epis blende nou gen lakay nou pou nou kapab itilize. Ok? Sa se epis blende nou gen pou nou kapab itilize. La, mwen fin tranpe vyann nan. Ok, m fin tranpe vyann nan. Vyann nan fin tranpe. Timoun, vyann nan gen yon bon gou, bon sèl, ok. Se yon bon gou, bon sèl, nou fè yon bon travay nan tranpe vyann nan. Lè m di nou fòk vyann nou an gen yon bon sèl la, se pa plen sèl non, byen tranpe l, mete bon ti kou epis ladan l. Nou mete yon premye pati legim anba chodyè a. Sa se youn nan gwo sekrè pou kapab fè lalo. Lè konsa, lalo a, vyann nan p ap brile, epi lalo a ap soti anba chodyè a, epis la pa pral kole anba chodyè a, tout epis ou ap antre nan fèy la nòmal. Sa se yon gwo sekrè li ye. Nou mete yon lòt kouch, kounye a nou pral mete sirik la avèk ekrevis la. Ou kapab pa mete sirik ou a avèk ekrevis la pandan w ap toufe lalo a. Ou kapab itilize l apa, ou kapab kwit li apa. Kounye a lè lalo a prèske bon, ou kapab vide l ladan l selon ou menm. Men mwen menm m te chwazi mete tout ansanm. Ok, sa se dlo sa n ap gade la a, ki parèt tankou yon dlo sal la. Sa se dlo mwen pase nan bonm ki te gen vyann nan ki t ap tranpe a. Mezamou, mete sachè, apre sa mete papye aliminyòm. La, guys, fòk lalo a byen toufe, cheri m yo. Si l pa byen toufe, l ap tounen yon lala nan men w, ok? L ap tounen yon lala nan men w. La, timoun, li gentan fin sèch dlo. Apre 2 zèdtan, wi, men mwen, menm si nou wè m tounen rapid konsa, li pran 2 zèdtan sou dife a. 2 zèdtan sa a, fòk ou mete l a fe dou, e pa gwo gwo dife. A fe dou. Avèk yon ti dife tou piti pou l pran san l, tan l, pou l kapab bouyi, pou l kapab kwit. Nou mete plastik, nou mete sachè, nou mete plastik, nou mete papye aliminyòm tou. Ok? Si w se yon moun ki pa renmen mete plastik sou manje, gon lòt tip de plastik ou ka mete, wi, yon papye sire. Yo vann li nan makèt, ou kapab mete l, apre sa ou mete papye aliminyòm sa sou li, si w pa vle mete lòt modèl plastik yo. Ou wè, lè nou fin dekouvri li, apre tout 2 zèdtan, men kijan l vini, ok? Kounye a nou pral prepare l, li gentan sèch tout dlo a, m pral mete yon ti dlo bouyi, m pral prepare ten a pèsi mwen, piman dous, piman avèk jiwòf, ti zonyon. Si w renmen zonyon ou kapab mete, men mwen menm, m renmen zonyon, si w pa renmen l, ou pa bezwen mete l. Nou wè jan l kwit? Li tèlman byen kwit. La mezamou, m gentan fin mete tout bagay ladan l, lalo a bon. Èske nou wè? Konbyen pwen nou ban mwen? Si w gade videyo a rive jiske la, di m konbyen pwen w ap ban mwen pou lalo sa. Lalo sa tèlman gou timoun, vyann nan byen kwit. M panse ke m apral mete fen avèk videyo a la. N ap rewè byento nan lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, kite yon like, ok? Kite yon kòmantè pou di nou ki jan de videyo ou ta renmen nou mete pou ou, si w renmen, si w bezwen plis videyo resèt, ok? N ap rewè byento nan lòt ti videyo. M renmen nou anpil. Bye!